2 fwa 7. Jimmy. Bonswa tout moun, jan nou wè l lan, Jakmèl, bèl show, e n akonpanye de kiyès nan show a? Dona. Ok Dona, èske ou an mezi pou reponn kesyon nou pral poze w Dona? Sa pral depan. Ok Dona, nou prale brèf. Ki manje prefere w? Diri, sòs pwa, legim. Ok Dona. E Dona, konbyen fwa ou sove lekòl pou al jwenn mennaj ou? M toujou gen anvi a wi men m just pè paske m pa vle lè m ap antre yon kote a inifòm pou moun ap gade m mal bagay tou sa. Men m poko janm fè sa e m pa ta swete fè l tou. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Ok Douna. E n ap pase avèk yon lòt kesyon Douna. E si ou ta gen posiblite pou al viv youn nan peyi sa yo, kiyès li t ap ye? Etazini, Repiblik Dominikèn, Panama? Etazini. Ok Douna. E ou selibatè? An koup. Padon? Non. Ou di an kou? An kou. Men sa k pou sa? Bon vòlè, bon vòlè a wi. M an koup. Ou an koup, ok, pa gen pwoblèm. 2 fwa 7. 14. Ok Douna, e pou n fini, yon dènye kesyon. Ki pi gwo sakrifis ou fè pou mennaj ou? Wap ay tande koze! Se yon kòb yo te ban m pou m al peye lekòl epi l te lopital, m pa peye lekòl la, m just ba l kòb la pou l te ka pran swen. Ou wè tenten gen isi mesye. Ebyen ok, mèsi Douna.